Tranbleman de tè an pap anyen avèk sa k pwal fèt la. N ap wè tranbleman de tè la se te yon jwèt. Mwen vin la a aswè a avèk nou pou m pote yon mesaj de Letènèl. Te m di nou ke mwen chita la a depi kèk tan. Pou m pale m pa vle pale. Paske m pa renmen sa m pwal di a. Men, pandan m chita la a, m ap gade telefòn mwen, m ap priye, èske se pou m pale oubyen pou m pa pale? Letènèl voye vèsè sa a lan telefòn mwen kòm vèsè du jour, ki di konsa lan Jozye premye vèsè 9, ki di, Ne t'ai-je pas donné cet ordre? Fortifie-toi et prends courage. Ah, pou m pale. Mwen te vini sou rezo sosyo yo kèlke mwa de sla pou mwen te ban nou on mesaj ke Letènèl te ban mwen. A menm lè sa l te di pou mwen tou, men m te fè l. Avan sa, nou pa t wè m pandan plis ke dizan, paske si Letènèl pa di m pale, m p ap pale. E menm lè l voye m, m pa vle ale, men m pa gen chwa. Koz m pa vle fyèl mwen pete, mwen pran ase baton nan men Letènèl deja. E so, m p ap long, m just pote mesaj sa pou nou. Ke plizyè moun toujou ap mande m, kilè dezas la ap rive? Paske nouvèl Ayiti an sipoze rantre. E Letènèl di m konsa ke lè a rive. Li pa ban m jou, li pa ban m lè, but li di m katastwòf lan pli prè ke l pli lwen. Li di m konsa ke sonje lè yo t ap mande l kilè l pwal detwi you know, pèp Kanaran an, li te di peche pèp la poko monte lan on sant ki twò santi lan nen l. Men lè sa fèt, l ap pase pou l detwi pèp la. Ebyen pèp ayisyen, mwen renmen nou anpil. M se ayisyèn, m konnen m vini isit a on laj ki jèn, trè jèn, a laj de 11 ans. Men m renmen pèp mwen. E sa k ap fèt ann Ayiti an, m konnen l pa sèlman fè m mal, men li fè anpil Ayisyen mal. Letènèl voye di nou konsa ke l renmen pèp ayisyen an. Li prè pou l delivre nou. Men olye nou repanti, nou ap glise desann lon labou ki santi lan nen Letènèl. Letènèl fè nou konnen, li di konsa, Gade jan m sove nou de kowonaviris. M bay anpil lan nou remèd pou nou fè. Gade jan tout moun, a menm lasyans ap di kòman pèp ayisyen an fè pa mouri jan pou yo mouri. Olye pou nou pran konsyans, pou nou konnen ke Letènèl avèk nou, Letènèl vle pèp la sove, Letènèl vle pou sa l pwal fè avèk Ayiti an, pou l fè Ayiti tounen yon mèvèy, pou l fèt. Men, olye pou pèp la repanti, olye pou nou fè sa pou nou fè yo, n ap glise desann toujou. Ebyen, te m di nou ke peche pèp la rive konsa. E Letènèl fache. Letènèl pwal detwi on pakèt Ayisyen. Li pap sèlman detwi Ayisyen, men l ap detwi anpil moun k ap fè Ayisyen fè tenten. E te m di nou, se pa sèlman Ayiti ke Letènèl ap pase. Li di m jou sa a ap on jou jijman pou Ayisyen. Tout moun ki fè Ayisyen mal oubyen Ayisyen k ap fè Ayisyen mal. N ap kidnape Ayisyen parèy nou, nou pa kidnape blan. N ap fè yonn lòt mal, n ap vyole fi, n ap fè tout kalite tenten. Peche nou santi lan nen Letènèl. Letènèl di se sannèfè. N ap kidnape Homme de Dieu. Letènèl di nou rantre men nou lan djakout li. L ap oblije fè sa l genyen pou l fè avèk pèp ayisyen an. Te m di nou ke sa pa fè m kontan ditou, paske gen anpil, gen kèk inosan k ap pase. Men Letènèl di, si nou kèk inosan k pase, depi nou ranje koze nou avèk li, maten rezireksyon an, lè twonpèt la sonnen, ebyen, depi nou mouri avèk le germe de la résurrection, n ap leve. Anpil nan nou kapab di sa madanm sa ap di la a, n ap gade, n ap tann, n ap wè. Pou kèk lan nou ke yo rele bandi, ke nou santi ke nou envensib, n ap pral fè fas a Letènèl konyè a. E li pa on bon bagay, men Letènèl ap pral fè sa li genyen pou li fè. Te mwen di nou ke pou kèk lan nou, pran kouraj, Bondye deja, les anges destructeurs sont déjà en Haïti. E yo sele yon pakèt moun deja. Moun ki repanti, ebyen anpil lan nou ap wè nouvèl Ayiti an. Men anpil lan nou ki refize repanti, ebyen mwen santi m tris pou nou, paske anj, lanj de lamò lan ap pase lan pòt nou. Paske Ayiti k ap vini an, se yon Ayiti ke Letènèl vle fè yon egzanp avèk li. Se yon Ayiti kote n ap kapab mache san nou pa pè. N ap kapab kite pòt nou ouvri e nou kapab di vwazin m fè yon deplase wi. E nou konnen yo p ap rantre lakay nou pou nou vòlè paske l'union ap vrèman fè lafòs. Paske n ap fè inyon avèk Letènèl avan, aprè sa avèk yonn lòt. Pou ou menm ki gen tan toujou, repanti. Letènèl prè pou l delivre Ayiti, e te m di nou avèk mwen san mwen, avèk ou, san ou, Ayiti ap delivre. Plan delivrans lan prè. Letènèl prè pou li fè sa l gen pou l fè a. Gen anpil Ayisyen atravè lemond kote li ban m plan jeneral la, master plan nan, but li bay yon pakèt Ayisyen diferan plan. Si w soti Gonayiv, gen yon moun Gonayiv ke l bay plan master a. Si w soti Tigwav, gen yon moun li bay li. Paske Ayiti pwal devlope an menm tan. An anglè yo rele sa simultaneously. An menm tan, tout kote ap devlope an Ayiti. E plan sa a, se yon plan ekstraòdinè. M swete m te kapab montre nou li, but mwen pa gen dwa montre nou li pou konnya. But Letènèl ap montre plan an. Katastwòf lan, Letènèl ap fè l. Paske l di Ayisyen yo depase les bornes. Ayisyen yo depase limit yo. Li oblije rantre lan koze Ayiti sa a. E li di gen anpil bandi ke nou wè, se pa vle yo vle bandi, men yo grangou, y ap ba yo on ti lajan, yo fè l. Pou moun k ap fè jèn ayisyen yo, olye pou yo ta va lekòl, pou yo ta peye lekòl pou yo, se zam y ap ba yo, ebyen anpil lan nou, fyèl nou pral pete. E I'm sorry to say that, eskize m si m di l, but se sa l ye. E nou panse se mwen menm k ap di l, si nou vin dèyè m pou nou hurt mwen, te m di nou, fyèl nou ap pete tou. Paske Letènèl te deja di m, li di m pa pè, pale lan non m. Paske nenpòt moun ki eseye manyen w, m ap fini avèk yo. M p ap ba yo plis ke 3 mwa, m ap pete fyèl yo. And so, se pou sa m kapab chita la jodi an pou m pale avèk ou. E menm si ou ta vin dèyè m, pa gen pwoblèm, depi Letènèl avèk mwen, m pa pè. Men li lè pou Ayisyen yo stop. It's time to stop it. Bondye prè pou li delivre Ayiti, e anpil lan nou ap kanpe lan wout li. E paske n ap kanpe lan wout Letènèl, Letènèl pwal pase woulo konpresè a sou nou. Li di nou repanti, nou refize, nou panse se blag, nou panse se vant moun ki plen. Letènèl voye yon pil sèvant avèk sèvitè pou l di nou stop. Anpil moun, ke w lan gouvènman, ke w lan sektè prive, ke w lan pèp, ke w lan dyaspora, anpil Ayisyen ap fè mechanste yonn a lòt. Ebyen, it's time to stop. Gen anpil moun k ap pran avantaj de pèp lan. Letènèl di pèp li an soufri ase, li soufri ase, li lè pou li delivre Ayiti. E lan plan Ayiti an, te m di nou, lemonn ap pral emèveye. Dubai pa parèt anyen devan sa Ayiti pral ye. E so Letènèl gen plan, li la, e n ap wè gen anpil bagay k ap fèt ann Ayiti, ou wè e konsa l prale. Anyen p ap regle, paske toutan Letènèl pa rantre men l lan pat la, pa gen anyen k ap fèt ann Ayiti. So, delivrans lan rive. Letènèl di, pa gen tan ankò. Li oblije frape Ayiti. So, chers frères et sœurs, mete manje lakay nou, mete dlo, al pale avèk Letènèl. Si nou panse se bobin m ap di, al pale avèk Bondye, priye, Letènèl ap konfime avèk nou. Men pou moun k ap kontinye fè mechanste yo, mwen kapab di nou, fyèl nou pral pete. E kèk lan nou n ap gade, n ap gen zam lan men nou, n ap just tonbe sou zam nan paske Letènèl rantre lan batay la. E Letènèl s on Dye damou, men s on Dye de vanjans, e on Dye ki konn batay. Lè Letènèl rantre lan batay lan, pa genyen, pa genyen. Letènèl ap genyen. Li te ban nou chans, nou pa pran chans lan, ebyen konnya Letènèl di c'en est fait. Katastwòf lan pa lwen. Li pa lwen ditou. Ranje koze nou, ranje kay nou. E te m di nou, nou mèt kouri kite Ayiti. Letènèl di kote nou ye a l ap keyi nou. Depi ou lan fè mal, ou kab kite malere yo an Ayiti, nou menm nou pran avyon, nou pran viza pou n ale lan nenpòt peyi, swa Ozetazini oubyen menm si nou rive an Risi oubyen an Chin, kote nou ye a, Letènèl di jou sa l ap keyi w depi ou kontinye ap fè mechanste avèk pèp ayisyen an. So, pèp ayisyen, pran kouraj, delivrans lan rive. E te m di nou, delivrans lan pa kab rive san katastwòf lan pa fèt. Se sa, m priye sou sa, m mande anpil kesyon sou sa, m di Letènèl, èske ou kapab epanye katastwòf lan? Letènèl di m, pa gen sa. Anpil lan nou, se lan tant nou pral viv. Ke w rich, ke w pòv, paske sa k pral fèt lan, Letènèl ap oblije efase katon an pou li rekòmanse. Men, lè li fini sa l pral fè a, Ayiti pral tounen on mèvèy. E anpil moun k ap pran non Letènèl an ven, oubyen k ap di Letènèl voye yo lè l pa voye yo, faites attention. Make sure ke w sur, si w di Letènèl voye w, se Letènèl ki voye w. Paske Letènèl pa renmen moun ki vini lan non l epi se pa li ki voye yo. Letènèl ap pete fyèl nou. So, mwen menm, believe me, m pa t vle pale la aswè an. M di w m chita la pou plis ke 1 è de tan, m pa vle peze bouton an. Men Letènèl di m, pale. M pale lan non Bondye. E mwen swete ke nou tout k ap tande m, ke nou fè l pase. Si nou lan bandi, repanti. Di nou p ap kidnape. Nou p ap fè inosan peye pou koupab. Nou p ap fè moun ban nou 100 dola pou nou fè tenten pandan yo menm y ap kolekte yon pakèt lajan. Chers frères et sœurs, Bondye renmen pèp la. Li vle delivre pèp ayisyen an. E Letènèl di m se dènye, se dènye, se dènye warning, dènye anons ke l ap fè. Katastwòf la rive. Ke Bondye kouvri nou, ke l beni nou, ke l pwoteje moun pou l pwoteje a. Ke nou mande l pou l voye anj pwotektè la pou mete yon pwoteksyon otou de nou e otou de fanmi nou. Repanti, vin jwenn Bondye, kite sa w ap fè a, kite mal, vin di Letènèl m pa konn kòman non, fò di Jezi sove m, ede m chache wout pou m kapab jwenn ou. Se sa sèlman Bondye ap tann nan men nou. E m swete ke Bondye, gen anpil moun k ap di m pou m mande gras, m pa kab mande gras ankò. It's too late. Il est trop tard. Il est trop tard. Letènèl di l ap frape. E anpil moun pral mouri. Chwazi Bondye jodi a. M pa konn kòman w pral fè l. But chwazi Bondye jodi a. Si w gen zam lanmò w mete l atè. Di Bondye fè m gras. Di Bondye fè m gras. M mande gras pou peyi an, Letènèl di m li pa kapab. Paske tout sa l fè pou pèp ayisyen an tande l, yo pa vle tande l. Li oblije frape nou. Tranbleman de tè an pap anyen avèk sa k pral fèt la. N ap wè tranbleman de tè la se te yon jwèt. Men aprè, Letènèl pral fè mèvèy an Ayiti. Mèvèy. So, m swete ke Bondye fè m gras mwen menm pou m kapab wè nouvèl Ayiti an tou. E ke nou menm nou kapab wè l. Ke nou kapab bay Bondye glwa ansanm lè li delivre Ayiti. Chers frères et sœurs, se sa m te gen pou nou. M pa konn sa pou m di ankò, men bay vi nou a Bondye. Li Bib lan, al priye, Bondye kapab, li vle sove nou. Men. M swete ke nou menm nou vle sove tou. So, se sa sèlman m genyen pou m te di nou. M pa vle on pwofèt de malè, se pa sa mwen ye. M son pwofèt, m pa pwofèt. Mwen son sèvant ki vle sèvi Bondye. E Bondye just pale m de Ayiti. E so, se pou sa m just vin pale nou. Piga nou dekouraje non, paske plan delivrans lan deja fèt. Li la. Ni plan pou yo, eskize mwen, ni plan vizyèl la, ni plan ekri an. So li la, li prè. Bondye di l ap di m kiyès pou m bay plan an. Lè li prè pou l di m kiyès. So, ke Bondye kouvri nou, ke l beni nou, e ke nou mete san l an lento pòt nou. Pou tout bandi yo, kèk lan nou m konn rankontre an Ayiti, nou di m pa gen lekòl pou n ale, nou di m pa gen, m wè se yon bann bon moun nou ye, kè nou, anpil nan nou gen bon kè, but nou fè, n ap fè sa n ap fè an, paske nou grangou oubyen nou bezwen lajan. Tann! Tann delivrans Bondye an. Letènèl pral fè peyi nou bèl. Letènèl pral delivre nou. Pa rantre lan sa ki mal pou w pèdi gras devan Bondye. Repanti, mezanmi. Olye pou w itilize talan w avèk zam, avèk bagay sa yo, wi, petèt w a itilize zam nan, but w a lan lame Ayiti an pou defann Ayiti olye se mal w ap fè Ayisyen yo. Letènèl pa vle sa. Repanti mezanmi, vin jwenn Bondye, di aba satan, di nou pap sèvi satan ankò, nou vle vin jwenn Bondye pou nou wè nouvèl Ayiti an. M ta renmen la, m ta renmen wè l avèk nou. Kote n ap pale, kote lè bagay yo ap fèt, nouvo ayewopò, si nou wè nouvo palè an, si nou wè tout building Letènèl genyen, tren, ap gen tren lan nouvèl Ayiti an, tren ap retounen lan peyi an, ap genyen tout kal, si nou wè bò Site Solèy, mezanmi se bèl bagay. Si nou wè Site Solèy, se kankou se l ap pli bèl ke bò dlo Miami an wi. M di w Dubai pa parèt anyen devan sa Ayiti pral gen an. E w konnen, e nou menm Ayisyen wi, li di e nou menm wi ki pral fè sa k gen pou fèt an Ayiti an. Li voye nou tout kote pou n al pran training pou nou retounen al bati peyi nou. Ou pa vle lan nimewo sa a, ou pa ta renmen retounen, a nou menm avèk tout pitit nou, pou nou retounen pou n al rebati peyi nou. So ke Bondye beni nou. Se sa m te gen pou nou. Pa gen tan ankò. Li pa di m jou, li pa di m lè, but li di m katastwòf lan pa lwen. Al di pèp lan sa pou li. Ke Bondye beni nou. M ta renmen priye avèk nou. Papa ki lan syèl la, ou te di m vini, mwen vini, m bay pèp lan mesaj la, rès la lan men w. Papa, moun ke w vle touche kè yo, wa touche kè yo. E moun ou vle, wa fè sa w vle a pèp la. Papa, si gen kèk moun k ap tande, ki lan move vi, ki lan move zak, fè yo repanti pou yo vin jwenn ou, pou yo kapab gon chans pou yo wè nouvèl Ayiti an. Mwen di w mèsi wi papa, m pa bon, se vre, but fè m gras tou pou m wè li. Plan an papa, mwen konnen depi se ou menm ki fè l l ap fèt kanmenm. Beni pèp la, kouvri pèp la, ou di anj destriktè yo an Ayiti, men si anj destriktè yo deja la, ebyen anj pwotektè yo la tou. Pase san lan lento pòt pèp lan papa, moun ki genyen pou yo sove yo, ede yo pou yo kapab pran di kòmandman yo, pou yo kapab swiv yo. E an retou wa gide yo, wa kondwi yo, wa beni yo, wa pwoteje yo. Nou di w mèsi papa. O papa sove pèp la, sove pèp la. Mèsi. Amèn. Sonje, 14 jou apre katastwòf la, devan palè a, Lan wout 7 chemen an, menm kote 3 jou de priyè lan te fèt. 14 jou aprè, de 6 è di maten pou 6 è de laprèmidi, Letènèl, Letènèl ap tann nou pou nou ba l on aksyon de gras, pou nou kanpe, pou nou beni non l. Li di tout Ayisyen ta sipoze mouri, men tout Ayisyen p ap mouri. Gen yon gwoup k ap rete pou yo fè chanjman lan peyi an, pou Ayiti tounen mèvèy, lumière des nations. M ap wè nou la, 14 jou aprè, pou nou fè aksyon de gras sa a ansanm. Ke Bondye beni nou. Prepare nou, prepare nanm nou pou nou wè l. Si w gon moun la m sot wè ki di li vle chanje, chanje! Just di Bondye chanje m. M pa, ou just di Bondye fè sa w gen pou w fè an. N ap priye pou ou. Voye on tèks, on bagay, n ap priye pou nou. Ke Bondye beni nou. Si nou gen moun ke nou kidnape lan men nou, lage yo, lage yo pou Bondye fè nou gras, pou nou wè nouvèl Ayiti an. Imajine jan nou bon lan sa n ap fè an, ke nou tounen des soldats pour l'armée d'Haïti. Paske Ayiti pral gon ame, li pral gon gadkòt, li pral genyen tout branch ame yo. Imajine nou menm ki te konn bandi kounye a n ap vin lan lame Ayiti an pou nou defann Ayisyen, pou nou defann kot nou, pou nou defann peyi nou. Alon gran jou sa va ye. Ke Bondye beni nou. Repanti jodi a. M ap tann nou 14 jou aprè. M pa t vle katastwòf fèt, but Letènèl di m c'en est fait. Paske tout moun ki kanpe lan wout li pou l delivre Ayiti, l ap oblije pete fyèl tout. Ke Bondye beni nou.